Salut la madame. Salut. Non pa m se Guy. Non pa m se Michel. Michel, se yon plezi. M ap swiv ou lontan. M à la recherche d'une femme pou fè bonè m. Mwen se yon enjenyè. Misye pa bon. E finalman m bezwen yon bèl fanm tankou w pou m ka al pran plezi mwen, pou m ka al met bagay nan bagay ou. Oh! Okipe mwen, m ap okipe w. Sa fè ri. Kòman pou w met bagay nan bagay mwen an? Non cheri, nou pa timoun piti. Klè klè di mouche. Bon, nou ase gran, menm si nou sanble a bebe, se vre, men nou ase gran, nou konprann sa k ap di yo. Nou an 2000 nou ye. Paske m pa ka ap di w m pral gade w konkou yon biblo. Oh! Menm si w bèl vre, men ou konnen fòk nou met bagay nan bagay nou. On Oli John. On chèf. M ap chèche yon moun, m pa kache pale w. M wè w lontan deja, Michel. E vre? Si senyò. Ki bò? Cheri a serye, e pa blag m ap fè. Mwen mouri a ri la wi. Ki bò w konn wè m? Oh! Ou konn al sou plas la lòt bò a. Èske ou pa konn ale vre? Ok, mwen. M te konnen deja se Michel ou rele. M te konnen sa. Wi, bon, èske pa di w se Gipion m rele? Wi, gen moun ki di m sa, m pa konnen. A vle di ou te konn. Si se vre. Ou konn wè gwo travay yo m ap fè a? Wi, m konn wè, wi. Ou wè sa, Michel? Ou wè, sa k fè m pa simen lajan sou ou, se paske m pa mache a bous mwen. Oh! E vre? Apre sa m t ap simen lajan sou ou. Bon, w ap mache epi tou pa kite bous ou dèyè. Michel! Misye pa bon. M pa renmen bay likid. M pa renmen bay likid. E vre? M pa renmen bay likid. Mwen la, se yon travay m sot mete mesye yo mezire pou mwen la. Vre. Wè la, se 60 santimèt. Oh! Sa a se 30 santimèt. Sa se 20 santimèt, Michel. Ou wè? M pa kache pale w. Avè m, ou p ap soufri. W ap gen bagay. Misye pa bon. Michel pa ri cheri a. Pa ri, pa ri, pa ri. Non pa ri. Lè w ri a ou fè m, ou dekouraje m nan lavi mwen. Mwen sa se yon blag. Non cheri, e pa blag, se konsa m ye. Paske mwen menm, depi w bò kote m chak jou w ap ri. W ap ri, wi. Cheri reponn mwen non cheri. Oh! E sèl avè w m koze konsa wi, m pa konn koze, m pa konn pèdi tan pou fanm non, e paske m renmen w wi ki fè w wè m ba w tout pawòl sa yo. Se vre. Depi w jwenn fi a ou tou annik avè l. Men ou menm se yon bèl fanm ou ye, fò m pran san m pou m koze avè w. Wi fò m pran san m pou m koze avè w paske ou merite sa. Ok. Wi cheri a. Cheri reponn mwen non bebe. Bebe, vire bagay sou mwen non cheri. Bon gade w, bon gade w, bon gade w. Ou pa wè nou, ou pa wè. A m t ap pèdi sanfwa m mèt la. Wè nou sanble. Ayayay. E pa ban m tap. Lage bagay wi cheri. E pa ban m tap. Ki bò w te ye Michel m pa t ka kwaze avè w. Michel, se mwen k pou te. E pa ban m tap. Michel. Fon ti vire ankò silvouplè Michel. Gad! Mezanmi gad on Michel mesye. Oh! Gade kòl. Oh oh! Michel nou renmen, nou renmen, nou renmen. Misye pa bon. Oh! Nou renmen, nou renmen. Yèswa m reve w, m wè nou renmen. Èske w pa wè kòman m kontan? Nou renmen cheri a, nou renmen, nou renmen. Oh! Mesye! Michel, nou renmen vre wi. Wi, nou renmen. Michel pa ri, nou renmen vre cheri. Wi, nou renmen. Mèsi cheri a, mèsi, mèsi. M ale cheri. Ok, bye. Hey, Michel, kilè n ap pran ankò la Michel? On lòt lè ankò. Mezanmi! M pa ka sezi konsa. Gade m kouri reponn mesye a pandan l ap bay blag la. Piga mesye a pa al pran m pou moun ki pa serye non. Non Jezi papa m. Fò m retounen pou m al gad si m wè mesye a kote l te kanpe a. Pou m al di mesye a non nou pap ka ansanm vre se blag m ap fè avè l. Mezanmi m sezi wi gade m bo mesye a. Bon m al gade kote m wè mesye a m di l sa. Oh!